konn tande m nève kòk. Non, tonnè boule m, wè lekòl sa, m mande Bondye sa m pa manje a tiye m m ap kite lekòl la. Kòk ou p ap manje non kòk. Wè si e nan peyi m ye kòk. Kawotchou, gazolin, m t ap gade devan lekòl sa e gwo flam dife. Sa m ap fè? Sa pa sa pa prèt konsa. M ap fout, m ap wè pwofesè. Oh shit! M ap fout yo kout poud m seche yo. M ap fini yo tankou kreyon. M ap fini yo, m ap fini yo tankou kreyon. M petchake wi kòk. Men n ap fò n jwenn moun pou n al nan lekòl la. M renmen ansanm avè w kès pitchak. M pitchak, m pitchak. Yo, Lòtrejou pou m sove sou madanm mwen menn, se yon manti m bay papa pou m ka jwenn ti sexy an menn. Poukisa w ba l manti a? Yo, ou konnen ti sexy an nouvo menn, bagay, ou wè nèg bezwen byen pase menn. Yo, m annik rive kot ti sexy an papa. Gade! Pow! Yo, m pran ti sexy an, m vire l adwat, tankou se yon volan machin. M vire l agoch. M vire l, yo, ou dwòl menn. Kòman m dwòl la menn? Sa w al ba madanm ou manti menn. Ah monchè, ou pa t ap fè l tou? Ah bon, ou konnen m pa janm moun sa yo menn. Ou toujou pran pòz serye w menm, aprè, kisa w ye menm? Ah monchè. Oh. M pitchak. Tchak, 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 yo pa ka manje m. M pitchak, m pitchak. Yo vann mwen de fwa kay dyab ri kòk, yo pa pran m non. Mwen menm? Wè mwen menm. Mwen menm k ap pale avè w la m mouri deja. M annik mouri. Ou fè m pè kòk. M mouri deja ti gason. Ah, m pran sant mò la, yo k santi konsa. Yo, fò poze nan bagay sa menn. Ou pa ka plede twonpe madanm ou konsa menn. Monchè, ou konnen sa gen la mesye, sa gen. Poze menn. E konsa isi, e konsa lekòl isi te ye lekòl chen. Dwòl, trè dwòl. Sa k pase? E konsa, e konsa lekòl isi te madoda. E pa kareman. Wi, kareman, ou konn sa lekòl la fè nou? Men ma misye. M fè mwayèn 2. M fè mwayèn 4. Yo pèmèt mwen di konsa m pa pase. Yo di konsa, oh, m pa pase. Fòk m pa pase. E misye dezyèm, katriyèm. Mwen dezyèm, misye katriyèm. E pa Depi sou ou menm, ou menm ti sitwon sa, ou pa t ka pa kreten. An sa vle di ou kwè ke ou pase. Nou... Kouman E pa nèg sa yo egri? A pa n egri de sa. An sa vle di nou pase nou pase. Pa paske m dezyèm nan klas la n egri pou sa? JJM, ou pa fè djòb ou. Ou wè misye tankou nèg sòt. Gad figi misye. Nou fè erè, n al mande nèg sòt. N al mande nèg sòt enfòmasyon. Bann egri. Bon kote nou sòti? Jezi Kris frape yo.